Yes, mda a... do, mda do, ron pale, sak pase, bad an ba ti detay, koman sa yon kakou fwey. Seriel, si oui. msè yon ki te brouen fèt, kwa di 8 an di fwa pran la, pa goun plè asyon dèm blè ki fèt, paske msè yon ekdaktèman dèyè yon komisaya. Jou son wèm brouen bon la, se sou kote komisaya lè fè dèm blè adim ki netil. Donk sa rezi, polisyon oblige desen de zèm des an pi ba komisaya, paske brouen di yon ki te antre de kanyèp la. Donk msè yon te fè kontak pou. Donc, de gwenye ou operatou dèvle ki sè. Parse dèmine sou prekontrol komissaryat, se komissaryat prekontrol taktou sèy, se de... pari akta. Se problem, se tout mèr komissaryat. Ki komissaryat wap pale Abelson? Ou komissaryat sa venpou sèk la. Foto mèm prekontrol koun ya la, mèm prekontrol sèk la, mèm la. Sò an pa bon, malouèzman, Abelson Gounek, malouèzman, sou an pa bon, mèm, oui, Jean Abelson Abdil, sèk, Euh, zone cafoufeuille euh, qui sous menace gang yo déjà yo attaqué euh, savant pistache Negio <coughs> presque pris contrôle et dans deux commissariats savant pistache là ça veut dire que eh, bon j'ai dit c'est que faut que la police eh, mélanger avec population la, Yop prend responsabilité. Effectivement, nest mettait du feu là dans deux commissariats? C'est preuve que nest déjà arrivé euh, en l'air presque, prend contrôle, cafoufeuille. Qui donc, mais, map d'une que, map gade, et là, population en tout, qui pas pa bay vague, parce que map gade, nest la manchette dans la main, malgré du feu, au campé dedans, ça veut dire que là, yop seulement besoin, quand même, support, et quelques policiers, ou bien blindés. qui capable au moins, arriver pour faire couverture pour yop. Entre temps, on a demandé EDH. tant s'il Directeur EDH, là. Si vous ne voulez pas bah, mélanger plus dans le pays, ben, un petit courant. Ben, un petit courant parce que là, ligue est en fait noir, dans le pays, là. Il en difficulté. Il besoin d'un petit courant seulement pour qu'on côté mette les pieds. Donc, SOS pour Kafoufeuille. Paske neg yo pa deside bay vag, neg ti la pli yo fache, bay yo melange. Ok. Bon, ale, me zan mi bat di tout Joseph, ton mde di gen, gen Joseph ki bay problem, e pa tout, non? Gen bon Joseph. M kon plizye bon Joseph. Neg an pil mou veje nan Joseph yo. Ok. Lam nan kafou, sa ki pase? Se pa ti bagay ki pase kafou la, non? La sosyete. N gabrele m nan m boko direle. Fon titan. La sosyete ekote. Sa fe kek tan, mwen tap denonse ke e sakap pase nan kafou, lom devina ak dosye karavad nan, gen moun ki te komansa ap voye pie. E, Parce que c'est comme ça la réalité aille. Il n'y de vérité. Mais moi, par mon fou, je me ça ne me pas Et ça te fait étonnamment avant hier, je me suis regardé dans funérailles funérail policier. Et puis, moi, mon fils, il dénoncé dans la caravane, moi qui suis dans dos, France LB. Et puis, me m'a dit, bon, ben, il y a crasse-mélanger, je vais comprendre. » Ou kom son peyi difisil Mbay vag Pase ke Gyan se yi de neg De pou asosya Ki yo yi sat fawen nan dosyon Anderson nan polisye sa Mse son neg ki tre saj Se vre Men lèm ap gade asosya syon, Mse mdi e mgen dout sou li De pou bon neg nan lin 30 De pou v38 Ou nan lin pp Pimpin, pin Tchonanay. On dit, ah, nèg sa yo, on a un petit doute. Parce que tout policier connaît M. Anderson, mais M. li pas dit nèg yo s'il tête de blague. Ça dit blague avec Anderson, c'est deux personnages différents. Sinon, pour qui ça Premier jour, je me parler de ça. Moi, Z

Eh, parce que, gède sec, mab gade ko, gè sec ou yé la dan. Gen question pou yo pose ou. De les le mal gade neg la ko sad. Kalan ri, speed di, yo. Mdi, eh, attention. Eh ben, écoutez la société. Jodi ala, gè gwo de blosa qui ki Et eh, le mal gade, mab gade ki es kap Pour yé. monsieur moi, c'est. C'est. Moi, moi maïmen a plein. Maïmen, oui. et maïmen, par rapport à mon d'ailleurs, pas blé de dou. Le petit Richard te assassiné Crème maï dans bisoton. C'est hein? lui-même avec maïmen qui là. Et Chris la humilie maïmen comme policier, policier. Et c'est ça m'tap dénoncé dans la caravane. M'paka koubren jodi, a pour en bois calé. Pou Kris la alèz nan Kafou Avèm ap gade Mishè nan 22 bi mi alèz Lè, Mishè souvan domi Kafou Bak yon problem et chetera Mishè foul sekurite Mishè lèl debake Kafou Son ti prezident debake Ki eski Kris la on chev gang Mishè goun pou vwa Sou li se pati bagay wawot Mishè gen moun tout kote Pale nasyonal Prima tu Tout gouvenman kon Kris la Parce que les messieurs sont agents de développement, sont agents social, sont entrepreneurs liés. Eh, monsieur, il y maison location. <coughs> Désolé. Ça veut dire que pour un pile monde même dans le gouvernement, Chris Lavabandi sont agents de développement liés. C'est ça que je dénoncer. Parce que tout non noms qui là là, tous ces petits soldats Christ par exemple. Le ti Richard, qui sont gros chefs, oui, tu es crème mari, de son petit soldat, crème mari, petit soldat. Alors ce qui est ce qui a exécuté, ti Richard c'est Chris-là lui-même. Pour qui ça À cause crème mari. Qui est ce qui crème mari Un petit soldat. Ou qu'à imaginer, pour qui ça, Chris-là, tu Richard ou crème mari? Parce que crème mari, petit soldat, hein? c'est Chris-là qui a été placé pour faire recette pour machée. C'est un pays difficile. Ha! ha. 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 Chabas! Be be bon diye benim! Really G! Sakap pase, lakay la pa la douzwe Mou panse lip, sambli lpa jan sa ou Mou panse lip, sambli lpa jan sa ou

Policiers, oui. Policiers chef qui dans caravane Avant yam kwaise Vla ou la rap batrou l'estomac -le qui m'ou ybe, monsieur. <laughs> Son pays difficile. Vla, vla, vla voage, oui. A un problème. Et même nek Davidson, Vla ou euh, 60, Tipi Tan, My men, c'est même équipe là. Eh bien, écoutez. Déblosaï pété kafou Aujourd'hui E pwi, m desan al gade sak pase. Oh oh, ti si to wap gade sou ekran. Gade nek sa wabou. Vom wesi m takan pe imaj yo. Fou m ka montro nek yo byen. <laughs> Paske general Pite pren kou jodi ya. Eske nou chonje Pite? Pite. Ki es ki pite? Monsie son polisye liye. Men monsie. Se monsie kati valise krem ou e ki pase devan vant liya. Monsie rele pite. Alias P.O.G. P.O.G. se pite orijinal general. E pou kestyon general sa, neg sa ou ekzekuite an pil moun deja. parce que général là c'est Peter Vlerete comme général qui est ce monsieur s'il vous plaît un policier Gen qui dit monsieur révoqué dans la police alors que monsieur gen badjli, monsieur gen zamni et monsieur te même à travail et ça te fait commissaire samedi ma femme. c'est à cause de ça parce que toutes les samedis La bêtise est fou monsieur tape travail dans l'investigation Omega attendez oui On ne kap travay nan investigasyon omega aloske ki es liye on chev gang ke la sosyakris la kap fonksyone. Ah, a iti ba e boublem. Euh, ba yon pil. A ba yon pil, oui. Ekoute, e eh ben, to sa, neg sa yo, neg wè kati valiz Ki rouj devan lan. Se misye tre le Josue ya. Mbre al pale sou misye. Ti valij rouj devan op gat sou ekran. Se Josue. Neg ka ti valij kren nan se general Pite. E lot ou we. Ki avaliz noua. Mayo ble. Mbre al pale. Misye re le Josue. Le jour a bois baio mélanger Monsieur Fonjan l'a caché Saint-Domingue. Monsieur remet tes amis qui t'enamel et puis l'a gue le voisin. Jour a mel sur so, écran là, qu'elle saute, elle pas de penser ça. Eh ben pas moi, Eh, nous pas faire respect nous monsieur. Moi mbayo là, c'est pour peuple là, on de pour peuple là. La. L'autre <laughs> dit dans grien devant Tivitae blanc, pas pas con d'homme Mais trois nèg ça yo, rouge là c'est Josué. Comme ça, c'est Peter, un policier, s'il vous, vous plaît. Peter, M. non, P.O.G. L'autre cativaliste noir, Mario Bleu, M. les jouab Le M. Reba, il là. Monsieur là. M. Lagépiel, il est voisin. Eh bien, pas de problème. Qui s'est passé Ma regardé Berni qui a plein. M. Plein sous statut, l'empile. est mm, ka fou. <laughs> eh bien, Berni, pas inquiète, Berni. Pa inquiet, oh berni. yo met pozou, e de pou wap koman se plen, ba yon problem, ne? e ba yon prive, yon prive aske, se respen pou nou fe, mesye. Ebe, ekoute, sak pase. Mes ami, se tan konkou di zekle, jodi ya, padan tout moun kapi, bien relax, se gade, neg yo gade, <coughs> e pi yo we gen, yon bakop ki paret, Ba e sa wala ge gote te chaje kafou. E pi yo vide bal sou de neg. Bon mal montre de neg yo. Pikle. A don vie tete sa, mesye. Se gade, neg yo gade, bau, me misye, ti orile Josue, ou el al komanse ap chanje kou le. Paske ti pite, vin fel tou nan superstar. Je vais parler de monsieur qui est ton ancien chauffeur moto, Tigra e koko et net oui Et e pa pas parce qu'il est chauffeur moto, non, mais c'est en vérité. D'ailleurs, vous remarquez là, monsieur Change. Gardez première image de l'étapiteur à vous. Ou est-ce un monde qui a réparé. Ou est-ce même monsieur encore là, à Pite. Monsieur Posté. Nègre, ça, gade un garçon. C'est monsieur le Tyson de Gade Gardez dans maille, monsieur, ça va être écrit. Ou après, elle marque POG. Dans Mario, Monsieur a marqué P.O.G. P.O.G. vous voulu dit Peter Original général Il y en a qui disent Peter Original Gang. Je bon. vais rentrer là. Mais Monsieur, c'est Monsieur qui Tyson. C'est pour Monsieur, Maïmen a plein. Je suis venu. Moi, c'est Maïmen. Moi, c'est Bernie. Ils ont commencé plein. Il y a plein pour Kafu. Ils ont ça qui passe. pandan e gyo kampe, devan pompti ben nan 38, se gade n gade nou e deg yo plonja a ter. Yon bakop ki paret, li vide bal sou ni Josue, ni Tyson nap gade la, ki se de solda important pou tipite. Sama de ouy? Je ne sais pas si c'est un Josué. Josué c'est allié, typique. Monsieur a un gros coup là. Au a cagé sur l'image. On a toujours ensemble à Il y a des belles jeunes garçons qui ont gaspillé dans le pays. Monsieur garde Tyson, vous voyez. Il dit les parents rien pour faire. C'est dans le gang pour y entrer pour qu'ils voir. C'est ça qui passe. C'est ça qui arrive au pays, oui. Ta di, nek yo pa wanyen pou yo fè, yo wè e pi bon bagay pou yo fè la, se nan geng pou yo kalè, pou yo senti yo moun, pou yo senti yo eksiste. Pastè yon nan de lè fon ti pale, men ba yon mélange nan men, fon ba yon pepla, informasyon sa yo, paske yon yon important. Men talon bral pale. Tande bien, wè. Oui. Sa lè di ke la sosyete, mè sye sa yo, yap koupè rachè an ba. An ba. Ki sa ki pase? Josue nap gade sou ekran, sa ouet posta vek Peter, kama yo gout chisou li ya, avek lot sa ouet gen foto general pe oje ya, e ben, se de nek sa ou ki tombe. Ti Peter, an epok te dezame Josue. Al epok, mi se te ale nan kan, swasante. parce que Kafou ça fait quelque temps tu t'es commencé nèg anti en petit crasse à diviser entre yo et ça fait que de manger l'autre ou pas manger Davidson ou comment manger 60 60 yo mange un paquet l'autre Eh bien écoutez. tipitante est désarmé Josué déjà monsieur Allen dans camp 60 et puis ça qui passait Kris la ba emisyon job. N apen timat pa. Abizotan. Kris la là, et bal job la. Son pe, son pe yi difisil tout boy. Kris ah. bon really? really? la ba emisyon job. Abizotan. Eh ben écoutez, Chris là, bah ben, Josué Job là. Et puis, il bat ben, mission ZAM tout neuf tout. Il bat les Job. Et puis il ben, mission ZAM tout neuf. Le fait que Tipite des désarmé, monsieur, parce que monsieur ta Tipite, Kounia. Ti Peter vi nou wè makè Josue ka byen passe. Ebi lou wè makè Josue ka passe sou machin vide tente. Kè baske lou wè gen neg ka passe sou machin vide tente ka vinde Josue, la kanit, et cetera. Ebi sa ki passe ti Peter, e le Josue, li Josue monshen, e men tout an fow, pou zwa avèm bito. Ou pa bezwa lè retounen jwen neg yo. Paske, an pil moun konen Josue, an ba ate, an ti grap ya e kokorat. Ok, a gade misye. Ebe, ki sa pite fe, li bay misye tout asurans. Misye pat nan za, pa kon du motosiklet an kon. E pite, fure misye koun ya nan za fe, eh, vin chef. Misye, tuye an pil moun ka fo, zon ap gade la. Krimine lout la sou ekran, Josue sa. Gen wafan min la plen, ap kriye boli la doy. bon on tout le monde connaît Josué son criminel. Monsieur manger un pile jeune petit garçon ca je va regarder là. Petit jeune petit jeune garçon sur Josué monsieur Relé. Monsieur es un un pile monde kafou. Monsieur poster là avec petit Peter n'ego à faire vibration ensemble. Ni monsieur ni Tyson. C'est deux crocodiles. Tipite, ebe ekoute, jodi ya, mpa konen sak pase, se gade, yo gade, yo wè, yo bako paret an fas pon pti ben nan 38 lan, ki sou ray, epi yo vide misyo ate, misyo gel ete ak tout Tyson, yo vide tout le de ate. Son pays difficile. Ça le dit que, pendant ma palaven là, ni Tyson ni Josué, c'est deux alliés Peter. D'ailleurs, Tyson, monsieur, non seulement ça allié Peter, monsieur était beau Kai Peter, Non, Ruyel Pierre Sully, ne gyo était là. La police par contre ça, il connaît, mais ça va intéresser. Eh bien, vous vide tous les deux, ne de gyo até. an pil kout bal tire ka fou, apre asasina de malandren sayo. Kouni a kestyon ka pose, le o te fek we bakop, la genen ki te menm panse, se ta neg vilaj ki ta atake. Ou mi di, a, ah, atensyon, neg vilaj pap kou yal fon zak jis ambasa konsa, sou masin. Ta semble en konklusyon, se rat kay ka manje pay kay. Vous ne Ça lui dit que... Qui est-ce qui de musique ça Pas trop, chaviré, c'est chinois, nest écoutez. Ça dit là... Carfou risquer qu'on ait des moments difficiles, des jours difficiles. Mais pasblier de dit ça fait quelques jours. Il y a deux Peter qui en face. Il y a tête du feu, qui est dans 52. Et il y a Peter Pérojet pe dans 54. Ils en face, ils ont vu l'autre. Et quand y a par rapport avec Zack même si ils prennent position ensemble, même Jacques Manoakizo Arizo, ils ont un l'autre. Eh bien, coup ça, Peter prend le malgarde qui l'autre back a quitté la moisson, l'autre back n'est caravane, t'as semblé c'est Rakai qui a mangé par Qui donc Josué Ak Tyson, alliés Peter. Ils ont pas tué mon encore. Ils prennent un bois calé. Neg sa yo pa existan kwa nan gafou, yo tuye yo jodi ya, an babal. Bonsoir Haiti, bonsoir le mod. Non pam se teriyel telus, e fyer. <métis> Politi se bloke pe inè yow vle jan yow blye Rist avèk wou jwa yow prempoz nan fave pep yoye Ni ve nou de tout sa moun bezwen pou yow vive Minye kopè blak pou yal bole e granje Bi fornè, ka prempoz lide, genk wou genk pa yow Chak manifestasyon ka fet fe si, pou te gapè fan kampay Ou fè nou pase pou petman Pada ke yo konen, tout e chen nou. Yo bit nize a, paiz am nage to you. Koum koum e a kwen nou. Koum e a kwen nou.